Youn nan kesyon ke moun yo te mande m, e yo te mande m poukisa medya yo toujou gen pwoblèm avèk djaz. Paske dèfwa yo santi lè y ap tann yon emisyon, medya, kòmsi moun k ap fè show a toujou ap vole sou kou djaz yo. Tankou li toujou ap bay, sinon dèfwa nèg ka chwazi yon grenn djaz espesifik, epi pou l ap savonnen, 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 savonnen. Donk li te bezwen nou pale sou dosye sa. Ou menm tou, si w gen opinyon w bezwen fè pase, detan n ap fè show a la, ou ka toujou fè mesaj ou a pase, sinon pwendvi w la pase nan live la, epi Ti Sèd a li l pou ou. Men Ti Sèd, èske w santi nou nan yon mouvman medya versus djaz vre nan tan nou ye kounye a la? E monchè, m pa panse li nesesèman vre ke medya yo kont djaz yo non, men vu de l'extérieur, ou ka wè. Vu de l'extérieur. W ap delage. Fè de katouch, konsa mwen nan de katouch. But vu de l'extérieur. Ah, ok. Ou ka santi ke, mwen ka wè kòman yon moun panse ke dinamik sa, se sa k egziste nan biznis lan. E m pa ba w manti, gen anpil nèg ki fè l pou sansasyon tou. Non, men, èske w panse ke pifò moun k ap fè l yo se pou sansasyon espesifikman? Bon, ok. What is media, first of all? Lè yo di medya kont djaz, tankou laprès kont djaz? An majorite depi laprès kont djaz? An majorite depi yo di medya, yo plis ap pale kòmsi de laprès, de laprès, kòmsi menm nou menm ki la, k ap fè sa n ap fè a la, yo pral rele w medya kont entèl. Ok. Depi w gen mwen menm, m toujou di sa lè y ap pale yo di animatè, bagay like, I'm not concerned, paske e bon animatè yo menm. Non, li toujou slash. Lè yo di medya, yo di e prèske slash animatè, e konsa yo prèske pale l. Sinon yo pral di w, lè yo pral di w medya, lè yo di medya pou politik, li pa rantre nan kad animatè. Men depi lè yo di w M panse se yon stil laprès. Non stil, non stil, laprès. Laprès entènèt. Wi. E, wi, m panse anpil, ou ka wè dinamik sa vre. It's possible kòmsi pou wè sa de l'extérieur, paske anpil fwa, gen anpil nèg ki trè popilè nan medya, quote unquote, jan nou di l la, ki fè l pou sansasyon, men, paske ou konnen moun ap vin gade w depi w lage konsa. Why not? Oh, donk moun nan pa vrèman li pa kè, bon, bash. Li pa vrèman kè de bash la, sinon li pa vrèman kè ke l ap bash. Li pa kè ke l ap bash la, se just sansasyon, se views la. Gen de nèg k ap fè live, depi l ap fè live la, fò l ap rele. Non! Ou pa konprann? Èske w konprann? Fòk gon estera k ap fèt, fòk gon stupid. Paske people react to that. Donk, nèg la fè l pou sansasyon. Donk, tèlman gen nèg k ap fè bagay sa, li ka ba w enpresyon sa vre. Epi bon, si yon nèg konsidere m kòm medya, mwen menm pèsonèlman, opinyon m dèfwa konn pa twò favorab a nèg yo, paske e pa tout tan nèg nan HMI yo fè bagay ki lojik. M toujou di sa, e HMI la se yon endistri lojik li ye. E Kit Kat sot ap di, e Kit Kat sot ap di nan emisyon pa l la. Pa vin kwè Kit nan afè w la, pa vin fouye Kit Kat. Kite m pale. Kit Kat sot ap di l nan emisyon pa l la talè a, e shout out to Kit Kat by the way, Haiti Biographie, li fèk kite la. E gen moun ki konn ap di HMI la pa egziste, HMI la pa bagay, there's no HMI, li pran angajman gen, and I respect her opinion on it. But nou twò pa, li twò mal striktire, man. Non, li gen dwa pa byen. Se nan sans sa, kòmsi m lage l. Men, monchè, daprè m, èske l fèt medya versus djaz an jeneral? Wi. Pwen. Ou panse sa? Wi. Wi, pwen. Je m'explique. Pral byen, pral byen. E sa k fè m ap. Je m'explique. M konnen lang Voltaire m ap atake. M pral byen. M pral byen. E sa k vin prezante, rezon k fè tout moun toujou santi ke e djaz yo dèfwa on pèsonaj, e bon, pa menm ka di on pèsonaj piblik, on moun ki nan radyo, yo santi ke ap bach. Lontan, èske nou tande rimè sa? Wi. Lontan ke on moun ki dèyè mikwo ap fè tout mwayen posib li pou l di, fè de kòmantè ki pa bon pou djaz la ka rive sou li, epi pou djaz la ka Non, Menm pa, e pa menm, m poko menm antre nan kategori pou djaz la ba l kòb non. Mezi pou li ka gon entèraksyon avèk djaz la. Alò, sa w ap pale a se bagay le roi, le roi royisme. Non, non, non. Se bagay le roi konn fè Karizma. Non, tout, tout. Tankou lè l di w l voye rele René. Non, li ba yon frap, René kouri vini, gon kout kòb ki ba yon bagay. Non, wa, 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 kòm nou konn wa, wa, wi. Men, tout nèg nèt, m ap pale w. Wi, non, gen anpil nèg ki fè sa tou. Ki vin, ki vin, yo vin panse se sa. E se sa ki vin fè anpil moun, kòmsi m ap pale w piblik jeneral la, konprann ke gon dinamik konsa ki egziste, tankou medya se anti-djaz, Wi, depi w vin, depi w vin pote. M byen anpil nèg ki nan djaz, men. Depi w vin pote kritik bay yon djaz, yo met nan tèt yo. Menm fanatik la, menm fanatik la avèk. Not to cut you off, but bon m pale avè w, ou wè sa tou, kòmsi m konn fin bay opinyon m sou yon djaz, alè m kwaze a mizisyen an, e atitid nou yon ti jan dwòl. Mizisyen an tou yon ti jan twò sansib. Non, non, e pa mizisyen. Non, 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 e pa sa. Kritik an jeneral, baz. Ou mèt, ou te mèt, ou te mèt piblik or not. Depi y ap kritike w sou yon bagay ke w ap fè, moun nan pral pran l mal. Lè w mizisyen tankou and you're hot, you're in the public eye, ou sijè a li plis paske people wè w, ou gen pwodui, ou konprann. Men, ou la pou moun kritike. Men, avèk yon atis ki underground ki pa janm lage anyen, se di l di l underground. Yo p ap janm Non, men sa k vin prezante, lè moun nan li menm. E sa k fè dèfwa m konn di, mwen menm m konnen m konn pote kritik bay anpil djaz. E sesi, sesi depandamman de kisa m panse ke piblik la ta anvi wè. Men m ki mele dèyè m, mwen m pa bezwen anyen nan men w. Men yon lòt fraz tou. Depi w wè, depi, non, non, e pa sa non, depi w wè w di m p ap chèche nan men djaz la. Yo gentan wè se mande w ap mande. Bon, sa e frap ou te bezwen ba. E pa frap m ap bay non. E sote m sote m wè m lage l tou. Men, lè w tande moun nan di a, Djaz la ap mal jwe. E sa se yon konvèsasyon ke m fè a plizyè moun. Lè w di mal jwe, ou tankou gen yon djaz espesifik, yo toujou, tout moun toujou nan menm bandwagon nan pou di, ah Harmonik pa konn jwe! Ah Harmonik pa konn jwe live monchè! Ok. Lè w di Harmonik pa konn jwe live, e pa konn jwe byen live. Dayè, se egzanp m ap pran e sou sa yo di. Harmonik, ou deklare Harmonik pa konn jwe byen. Ok. Bon gade, kounye a ou oblije ap fè disclaimer pou. Non, non, nou oblije. Non, paske pèp la sansib. Non, paske mwen m pral ba w. Paske mwen menm, lè w vin pot, lè w pote enfòmasyon sa pou mwen, m pa, kit m fanatik djaz la, kit m pa fanatik li, m vle se pou ban m detay. Wi. Pa jis parèt sou mwen w di m djaz la pa konn jwe. What do you mean by that? What do you mean by that? Ou pa ka genyen Nickenson Prud'homme, ke nou tout di fò. Lejand. Lejand. Wi. Ou di Harmonik pa konn jwe. Non, Nicky pa ladan l, men Nicky nan djaz la. Sa chantè a gen pwoblèm? Non, Mak di ap degaje la se byen. Ok. Donk ou di se Se Sanders ki pa jwe. Se, oh, pa betiz sa Sanders. Ou wè Sanders avèk Ti Papi, 2 gitaris lejand nèg sa yo ka tounen. Donk, an fèt kont nèg la pa gen agiman vre. Se yo tout baz. Paske gen de moun ki pi gran ki devan k ap di tèl djaz p ap jwe byen. Y ap repete. Epi yo wè ki bagay sa w di a. Yo fè views, li vini, entèl jwe, entèl pa konn jwe byen tou. Donk, kisa l ye? Lè w ap pote kritik la, ki pral vin fè djaz la li menm dèfwa, ou pral wè gen medya yo pa okipe ditou. Mwen menm si, lè m di yon pawòl, mwen menm m wè avèk atis yo, jan Tisè di a, nou avèk tout atis, nou nan tout festival. Nou nan tout festival, nou nan tout près konferans. Albòm ou ap soti, m prezan. Ou ta ka plonje sou mwen. Men, agiman ke m genyen nan men m yo, lè m lage l devan w, ou ka pran pòz je pete w pou di, a, non men, avèk le tan. Men sa se ou menm, men sa m di w la fè sans. Donk, pou n antre nan rès detay medya versus entèl la, e m byen kontan ke nou pran apwòch Harmonik lan tou. A, ou te gen frap sa pou te bay? Nou pa t gen frap pou n te bay Harmonik. Harmonik sòti yon nouvo albòm an me. Pa vre? Harmonik fon bal album release swadizan sou yon bato, genlè pou jiskaprezan nèg yo poko tounen. Paske bato a fè nofraj. Pa di l konsa. Ok, bato a tounen, nèg yo pa tounen apre. Nèg yo ap naje la. Nèg yo ap naje la, ok. Nèg yo ap naje. M pa konn si y ap sòti paske Henry Hudson nan pa piti. Sa k pase yo? Sa k pase yo? Harmonik ap bwè dlo benyen sa lontan. Men baz, depi apre, depi lò, m poko janm, m pa remake Harmonik nan New York ankò. Ou sonje jan Harmonik nan album Degaje a, nèg yo prèske tankou yon nèg ki move Ozetazini, e move New York. Wi, wi, wi. Lè m pran san m m ap gade, m di oh. Non, album sa pa fè, pa, alò m pa di album nan pa bon non, but album sa pa nan, li pa gen menm pwa avèk Degaje a. Men menm si sa, yo te sòti yon bagay, T-Vice vini. Gen nèg ki, Kreyòl la vini, sou, l ap jwe sou l ap jwe sou revolisyon toujou. N ap pale de moun ki gen album, nou pa manti. Donk, lè nèg sa. Pa byen pran Kreyòl la. Non, non, men e pa sa, men m konnen yon ti Kreyòl la. Ti Joe antre, ki antre nan moman Ti Joe? Eh wi, sa. Nou pa ko touche sa. Al pou pi devan. Al pou pi devan. Men se pou montre w, lè nèg la li menm li pral di, mwen menm m di w Harmonik gen lontan l pa vini. Se sa m gade, ou monte depi jen, jiyè, ou fon ti pase, m pa wè w pou out, septanm nan m pa tande w ditou, men oktòb, novanm gentan pral, baz, Harmonik wi, mwa dòktòb la pase nan Nouyòk la, pa gon peta non, anyen pa di, men tout afich nou gentan pral rive nan albòm nan la, pa vre? Non, poko gen youn avèk nouvo a la, sòti an me, li sòti an me, an me ane, an me a sòti. Men. Gade kounye a. M oblije ap tèk tèk, m ap triye sou tout paj Instagram, m ap chèche kote, èske se mwen ki pa prete atansyon a djaz la, si non pa prete atansyon a afich ankò. M pa wè anyen. Men yo monte, non yo monte Boston. Non, m pa di l pa fè live sou telefòn li non. M pa di l pa fè, djaz la pa vini. Djaz la m kwaze avè l lè te gen festival la. E mwen menm m abitye wè sa. Gade brother son gwo pwogram la, m pa wè Harmonik. Zanmi, zanmi, baz, ou konn kote m pral tiye w nèt? Harmonik, gon moun espesifik ke yo konn deal avè l pou New York. Kòmsi se, se moun sa teknikman ki rive nan vizaj la. Babi pa vle nou pale de misye la. Non, non, Babi pa pale. Rakin, ou pap dakò. Non, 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 Babi pa pale a Rakin ankò, non. Bòfrè? Babi pa pale a Rakin ankò. Aprè sa, aprè sa, l pa pale. Non, e pa menm sèl Rakin. Ralph tou. Ralph tou. Ralph baz. Wi vre. Jan nap voye baz monte, baz genlè lage Harmonik. E baz ap fè gwo bagay san Harmonik la. Baz ap fè gwo. E sa m pral fè w konprann la. Men nèg yo pral fè Christmas sa ankò la. Ralph pa anba live la. Non, li pap vin la. Ralph pa anba live la. Non, di, e, e, di. Ralph, èske Harmonik etenn osinon? Non, chè nou pap rele l etenn non, yo pral di e bach n ap bach. Bach? Men se Men mon bèf de bach yo pa fè non pou Baz, anyen, anyen. Anyen men ane a pral fini. Ane sa yo fè l bwè dlo benyen an. Monchè, mwen menm m di w se depi apre se depi apre bato a baz m di w. Bato New York la? Bato New York la, m pa konn sa k pase. Men nèg yo ap naje anpil la. Sa k te fè bato sa? Monchè, e pa t Ralph. E pa t Ralph. E pa t Ralph. On all white. Ah, m pa konn. On all white? On bagay. Nou pa t nou bagay sa? Non, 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 non. Oh. Nou pa t fè. M pa t ap fè la pou m ap fè show a, monchè. Nou t ap bwè dlo. M pa nou t ap naje toujou. Nou t ap bwè dlo toujou, wi. Nèg yo nan kou yo de a la. Boston Sid la li. Jan w ap lage l la pa bon. Jan w ap lage l la pa bon. Jan w ap lage l la pa bon. Li pa bon. Non, non, men se pou montre w. Dèfwa, sa m ap di w la, e paske m wè l fèt deja. Alò, m konprann sa w di a, e pa se pou montre m, pa gen anyen pou montre m. Non, e pa Harmonik nan anyen. Gen djaz ki sibi konsa, ki tou etenn nan New York la nèt. Gen moun, lè w pa deal avèk yon pwomotè ankò, yon pwomotè espesifik, ou tou pa parèt ankò. N ap salye kreyòl la sou track sa. E pou n tou. Non, fò n ka tire pou. Oh, tire. Kote te mache? 21 kout zanno, kote, m pa tande non. Kote l mache? 21 kout zanno pou kreyòl la, paske djaz sa mouri la. Non, depi w wè yo kòmanse pa afiche w menm jan nan New York, sitou New York e konsa l ye. M p ap kouri al endorse lòt state. Men New York. Si pa gen anyen k ap mache, n ap pran sa ki ap mache nan pi mal. Non, baz. Se konsa nou ye. Men se fò ap mache. Men, tann yon lòt bagay. Tann yon lòt bagay. E sa k fè, e sa k fè m ap di w, tankou, e sa k fè m wè m vin a dosye bagay media versus djaz la pou ou, wi. Paske, yon moun w al lage konsa la, yo pral di se djaz w ap dèyè kraze. Non, m pa kont Harmonik non, okontrè. Non, oh, mwen menm piti, mwen m pa gen pwoblèm avèk. Youn nan live prefere m, se kòman rele bagay la, p ap negosye w. Yeah. E m tande bagay sa m panse chak jou. E pa mwen menm, ou konn poukisa? E son plen m vin fè la tou. Son plen m vin fè a Ralph la tou. Paske, wi. Non men, si l pa bon pou Ralph, pinga Ralph afiche w, toujou wè Ralph pa pran, paske l pa bon pou li. Non, tande. Si di Ralph Wè album. Nèg yo pa gen anyen nan men. Poko, baz, nou poko shoot egziste. Nou poko shoot egziste a, non? Ki egziste? Ti repa te egziste, bagay nouvo, nouvo, nouvo mizik la, nou poko shoot detenn, nou poko shoot egziste. Menm, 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 menm. Detenn nan gen videyo. Wi, men sa m di w, nou poko wè anyen nou menm. Han? Nou poko wè anyen nou menm. Oh, live. Live. Ok. Kote. Oh, anyen pa fèt nan New York la, non? Se sa m ap fè w konprann la. Se sa m ap fè w konprann la. Are you there? Djaz la an bès, djaz la an bès. Non, djaz la, djaz la, non, djaz la fon, djaz la gen lè al fon move kolabo. Nan New York la? Non, non. Depi w fè move kolabo, ou peye sa nan New York. Kiyès ki nan, nan men kiyès yo ye? Moun ka, moun, moun ki, moun ki lakòz y ap naje nan, nan Kiyès ki? Yo pa vle bay non l. Donk se pa baz ki gen djaz la ankò? Non. Oh, Ralph di Ralph kouche yon kote l al dòmi. Ralph sou do l ap scroll. Sorry Ralph, I didn't mean to put you on the spot. I really didn't know. Detan n ap pale de baz konsa, m ap mete nou okouran paske youn nan randevou fen dane a ke yo ban nou, se nan Amazura, 21 desanm, Kay, Kenny, Enposib, Ismaily, DJ Stax, pou sèlman 35 dola alavans. E nan Amazura, ou bezwen tikè, rele 516 360 08 32. Donk, ou menm ki ta anvi wè e tout djaz sa yo k ap pèfòme, Kay Kenny, Enposib, Ismaily, DJ Stax, e tcheke yo. Men monchè, sèl sa m ka di w, ou wè Ralph, Ralph se pa nèg ki, e pa nèg ki mal aji. E pa nèg ki, e pa nèg ki renmen fè erè ditou, ditou, ditou. Se yon ti jèn ki, ti jèn sa, fò m ta mande, li gen pou l vin la dimanch. Fò m ta mande l nan ki lekòl li te ye. Nèg ki gen bon nen. Depi lè Amonik, m di w, fin anonse yo pral fè bato a, Ralph gade le silans, epi letè fè ap naje, fè ap naje lòt bò a. Men kanmenm, gade kounye an la, se yon kesyon de enposib, enposib, m pa konn sa k pase, èske se yon, èske se, m pa konn si se yon trade, m pa konn si se yon trade ki fèt. Ke yo tèlman wè Amonik lan enposib, humm! Antouka, m pa konnen.